Konbyen kalori ki nan yon pikliz? Jodi a, nou pral konnen. Ebyen, m achte yon nutrition scale paske ou konnen avèk laj, metabolism nou pa the same, so nou pa ka manje menm volim manje nou te konn manje lè nou te jèn. So, pou yon ti chou konsa, gen apeprè 111 kalori e 4.5 kalori de fat. M ajoute tout sa ke mwen pral bezwen pou m fè pikliz lan, e an total, li ban m 259, prèske. E lè m ajoute sèl, tout rès bagay ki nesesè, sèl magi, li vin nan 260, 265 yo. So sa vle di, li ba w potassium, li ba w sugar, li ba w everything ou bezwen pou make sure ke sa w ap manje yo, e li kalkile l a nonb e kantite ke sa w ap manje. Sa vle di, se yon bagay ke ou bezwen genyen lakay ou si ou bezwen pèdi pwa. Ebyen, m te fin fè ti pikliz mwen, m konnen si m manje tout bòl pikliz sa, m ap sèlman manje 260 kalori.